Mesdames et messieurs, bonsoir. Mwen se Jean-Marc Poto, mwen se jounalis, prezantatè, animatè, ex DJ. Men jounen jodi an la, mwen gen privilèj pou m kapab resevwa yon gwo moun. Se jeneralman lè yo toujou di gwo moun, nou toujou atann aske se yon gason, men sèt fwa si li pa yon gason, se yon fanm. Fanm se yon poto mitan. Enben, jodi an nou la, nou gen privilèj pou nou kapab resevwa Doktè Carole Jean Murat, ki se yon pwofesyonèl de la sante. Ansanm avèk li, nou pral fè yon ti chita pale. Li pral pataje ansanm avèk nou kèlke eksperyans ke li menm li fè e ke li te travay nan kominote an. Men se pa mwen ki pral prezante l, m ap ba l privilèj pou l prezante tèt li. Bonswa Doktè Carole, kòman nou ye? Mèsi ke w pran tan pou vin ban m opòtinite pou pèp mwen tande sa m fè. Antouka, m fèt Pòtoprens, epi m etidye, m rive fè etid mwen jis a la filozofi, men m te deside ke se m pral fè medsin, paske m viv nan yon fanmi, yon fanmi ke se moun, se gerisez yo te ye, se yo ye, konn fè medsin fèy, eksetera, eksetera. M deside medsin, epi chans pou mwen, m te gen bon fanmi, papa ki di tou sa, jeneralman ou toujou di se gason, sitou epòk sa yo ki ta gen yon edikasyon, men papa m te toujou di ke se pitit fi l te genyen, sa m te vle, sa m te vle fè a m t ap fè li, epi m al etidye, m etidye medsin o Meksik, epi m fè yon ane dentèna la Jamayik, ke m aprann yon pakèt bagay nan chiriji, medsin entèn, pedyatri, epi obstetrik jinekoloji, epi lè fini, m al fè yon ane o Meksik, ke m te medsin, fè medsin jeneral, m al fè akouchman nan bwa, monte nan sou yon bourik, tout bagay. Epi yon traktè, al akouche moun yo nan fèm yo, chen ap kouri deyò. Epi fè m kon, m te gon yon edikasyon danble, sitou chiriji, epi e ke anpil, m te anpil, anpil, m aprann anpil eksperyans nan la Jamayik. Epi m pase tout egzamen, ou konnen fò w pase egzamen si w te etidye aletranje. M pase egzamen yo, epi chans pou mwen, m jwenn yon, m al fè yon rezidans nan obstetrik e jinekoloji, e Mount Sinai, epi lè m vini, m di, a, twòp fredi. M rele anmwey, fè frèt. Epi m vini, epi m vin San Diego, ki fè m gen San Diego depi 43 zan. Epi se mwen sèl nwa, ke nan lopital m te yo, pa t gen nwa, pa t gen fi. Se mwen ki te premye fi, premye nwa. Waw. Donk sa vle di ke depi apre etid ou, donk ou la w ap travay nan chiriji? Obstetris e jinekoloji, m fè akouchman, m fè sezaryèn. M fè sa pandan, m ap fè sa pandan 10 an, men pandan se tan m vin ap aprann yon bagay, paske mwen nan yon sistèm oksidantal la, yo gen yon seri de pwotokòl pou swiv, epi se pou fè sa, se pou fè sezaryèn, se pou fè sesi, tandi ke non, pasyan nòmal, fò m tann, yo pa vle pou tann, se ke pwoblèm, bagay, epi pandan m ap fè sa tou, m vin aprann ke se pa, nou pa just sa lasyans di an, se moun nan, pa egzanp, moun nan, se vajen an, se utérus lan, se sa l ye, kò a divize, chak espesyalis gen tout, epi m vin wè, sitou m te fè medsin jeneral, m konn fè akouchman, m wè tout, m te fè tout sa Jamayik, epi m te fè tout sa o Meksik. Epi m vin wè ke, m vin aprann, ke nou se tout la. Ok, nou pral vini nan sa. Men nou wè tou, pa egzanp, ou di ke gon kesyon de ti kay pay. Antre koulis, nou t ap pale de medsin olistik inovatif. Doktè Carole, e nou t ap pale de ti kay pay. Kote lide sa vini pandan ke ou se pwofesè a fon, w ap fè chiriji anpil moun, men ou vin wè ke vin gon lòt apwòch. Kisa k te ensite w avèk sa? On jou, on moun voye yon pasyan mwen k ap senyen. Epi, ou konnen jinekològ, se sa, se fè kiretaj, se fè isterektomi, lè moun nan pa ka senyen, w ap se sa koupe moun nan, bagay konsa. Epi, yo voye moun nan ban mwen, li di m ke moun nan ap pede senyen, yo pa ka jwenn anyen, epi yo rele li se yon bagay disfonksyonèl, paske se petèt se òmòn, se sesi, li di se kòz sa k te pase li lè l te jèn, yo te vyole li, li pa t gen lavwa o chapit, epi kounye a l ap travay kòm avoka nan yon pakèt gason k ap, ou konprann, epi. Donk gon twoma. Gon twoma. Li gon twoma k te fè li kounye a, li vin yon kote twòmatik. Ki fè se kò a ki fè, se sa ki fè l ap senyen. Epi m gade li. O, li di mwen, ou pa konn sa pou fè, ba li, fè l fè 3 mwa, ba l yon ti papye pou l fè 3 mwa, nan 3 mwa, li pral, m pral travay avè li, epi l ap vin byen. Epi m di, se pa sa syans, lasyans te montre m. Epi li di m konsa ke m pa ka konprann, li di, men m pral montre w yon bagay. Sa m pral fè, ou se jinekològ, tout fi yo ki vini se pwoblèm yo genyen, konplikasyon, se pwoblèm jinekolojik, se pwoblèm obstetrik, e se tout bagay sa yo genyen. Epi pandan se tan, y al ka doktè, yo di yo pa ka dòmi, yo gen tansyon, yo gen tout bagay. Li di, se li menm ki vin pwofesè m. Ki fè l vin di m konsa ke se pou konnen nou se pa jis kò a. Nou se yon repons de, e sa fè ti kay pa la vin vini, li vin, m vini senplifye li a la long pou m ka edike. Se ke li di ou genyen, meton ti kay pa la, gon ti rektang lan fondasyon an anba tè a, se li menm ki e nanm nou, espirityèl nou, pati espirityèl nan kò nou. Epi lè fini, sou li menm ou konstwi kay lan, ou konstwi mi yo, fenèt yo ak pòt yo. Se li ki lespri nou. Se li menm, se nou gen strès, si genyen detrès, paske gen strès, gen detrès. Si genyen nou gen pwoblèm, nou gen tout bagay sa k pede pase nan avèk madanm, pitit, tout bagay sa yo. Se jan kò a reyaji, ki jan pou n reyaji avèk detrès n ap reyaji an. Se li kò a ki ret triyang lan nan ti tèt ti kay kap pay la. Se kò a reyaji, kò a reyaji de mi kay lan. Se kay la ap koule, se sou yon tranbleman de tè, ou kò a vin febli. Sa vle di ke se an repons avèk des signaux ke ki kann petèt la nati voye ba nou, ki vin fè ke gen de seri de sentòm ke nou mal alèz ladan yo, epi nou menm nou mal tèt. Kè w ap bat, ki fè tout kò a, tout kò a an deblozay. Wi. Ki fè, men, li, se pa, li pa vin konsa non, se aprann, aprann, epi gon seri de liv ke m ap li, de vrè rechèch k ap fèt nan, sou kote sa a, epi se konsa li vini, li, au cours des ans, m vin wè li, epi paske sa k vin pase, le, a baz de medsin olistik inovatif lan, paske pou w ka konprann, lè ou nan medsin oksidantal la, ou gon sentòm ou pa ka dòmi, e yo ba w pilil, oubyen ou al bwè ti te. Epi, m ap ba w egzanp, Ayisyen kan yo gon pwoblèm, yo pran asowosi. Tandi ke konsekans asowosi an, se li ki fè yo, ki gen pwoblèm nan fwa, yo gen ensifizans epatik. Èske w wè, m te gen ti sè mwen ki te nan Jackson Memorial Hospital, epi li di, kijan fè tout Ayisyen yo vini, yo gen ensifizans epatik? Epi lè yo vin gade nan rechèch yo, tout ap bwè asowosi. Gon koutim tou dèfwa, pa egzanp, moun nan gon tèt fè mal, li di, a, m te pran tèl konprime. Donk, depi moun nan di l gen tèt fè mal, donk li pa menm bezwen konnen èske kò l fizikman, paske on medikaman efè l fè sou mwen, li gen dwa pa fè menm efè sa sou ou, paske kò nou diferan. Pa menm kò diferan, tout medikaman gen efè segondè. Ke se fèy, ke se yon bagay, nou pran li paske yo di n se natirèl, se natirèl, pran n, pran n, pran ni, epi se li k ap tiye nou. Epi gen de fwa, sitou ann Ayiti, yo di, oh, se manje y ap manje yo, tandi ke se asowosi an k ap manje fwa w. 83, te gen yon rechèch ke te fè, 83 pou, 80 pousan Ayisyen kwè nan asowosi e ap bwè asowosi. Alò, nou pran asowosi an kòm egzanp, men m panse gen anpil lòt egzanp tou de petèt sa nou pa konnen ke nou itilize yo, men ki gen efè. Wi, ki gen efè, men isit nou fè li paske Ayiti se, tout moun bwè asowosi paske se remèd fèy. Men jeneralman, ou konn, sitou asowosi, ou konn ap di ke si w bezwen lave san w, si san w sal, si w santi w Tout bagay. Yo fè l pou tout bagay. Enben, se sa m ba w egzanp ke ki pli toksik. Medikaman ki ka, bagay ki fè ki pi toksik ki gen, epi se sa Ayisyen yo ap bwè. Men, m viv nan plizyè peyi, se Ozetazini nou ye, epi ou ale kay doktè yo, yo ba w pilil, yo ba w, ou gen kolestewòl, yo gade yon nimewo, yo ba w statin, se li ki ba w dyabèt, tout bagay yo gen konsekans. Tandi ke ou mande, poukisa egzamen laboratwa ou anòmal? O, mwen lòt bagay pou m di, pa egzanp, tout moun, o, m gen H. pylori, H. pylori. H. pylori, se nan fen ane 94, 95, yo jwenn li, si moun gen ilsè, e yo jwenn H. pylori lè yo pran nan san an. Tandi ke depi dlo an sal, depi dlo, w ap bwè dlo sal, oubyen w ap bwè yon ti alkòl, oubyen w ap pran aspirin, li kraze mucus estomak ou, H. pylori an li la nòmal, l ap vin grandi. Ki fè tout moun H. pylori, H. pylori, ki fè m fè kou pou yon kongregasyon, yo di kijan fè m ale H. pylori m vin negatif. Men l ap toujou, epi sanl toujou la. Ki fè m toujou di, depi ke se yon egzamen laboratwa, ke si se yon sentòm ou genyen, se mande poukisa? La ou kòmanse vin ap lye syantifik lan avèk le naturel. Ok? Men kounye a la, nou wè ke nou t ap pale tou de, pa egzanp, gen de seri, ann retounen nan pati twoma a. Gen de seri de moun ki te swa te gen yon twoma lakay yo, men ki vin ba yo dè zefè de lòt maladi ki vin devlope lakay moun sa yo. Menm si l al kay doktè, li pran medikaman, li fè egzamen, li swiv tretman, men li still pa geri. Men. Terapis lan ki te voye dam nan ban mwen an, se li ki esplike mwen, li di ke trawmatize ke li te genyen an, anpil fi, majorite fi yo, yo vyole yo. Oubyen yo te manyen yo anòmal, yo pa t manyen, jan yo manyen yo a, yo vyole yo, ki fè gon bagay negativite ke yo gen, yon enèji negatif ki rete lakay, ke non, se pou sa, sa sal, se pou l disparèt. Se pou l ale. Epi se pa non sèlman fi, yo vyole gason tou. Lè m vin gade estatistik mwen, kòm m travay avèk fi, m ta di w ke sou chak 10 fi, 9 fi yo manyen ou, oubyen yo gade ou, yo fè w, ou gon trawma seksyèl. Ok. Sa yo rele tizonnay la. Hein? Ti kisa? Tizonnay an kreyòl. Oh, m pa t konnen, m pa t, ok. Antouka, gon trawma seksyèl, epi se pa non sèlman trawma seksyèl, trawma yo, pou m rekòmanse, plis gen 4 kalite de trawma emosyonèl. Paske si w, pa egzanp, depi w tou piti, epi manman w pa t la, abandone ou, te gon moun k ap bat ou, epi yo rele sa, kijan adverse, se yon esperyans de lanfans ki pa bon pou ou. Epi pandan sèvo ap fòme a, sèvo fòme mal. Paske ou pa ka menm vin reflechi byen, sèvo fòme mal. Epi sitou kounye a avèk telefòn y ap ba timoun yo menm, se pi rèd. Sèvo yo fòme mal, ki fè kounye a yo pa ka reyaji, yo pa konn kijan ki fè fòs mantal la febli. Ki fè si, pa egzanp, kounye a ou gen trawma a, plis, epi lòt trawma ou ka genyen, e yo di w sa ke moun k ap travay, e yo rele sa, e mari w bat ou oubyen madanm ou bat ou. Se yon trawma emosyonèl, fizik e emosyonèl, epi moun nan gen dwa vyole w tou. Epi lòt trawma tou, e gen tou gen trawma seksyèl, epi plis gen trawma ke w wè. Se pi gwo bagay lè ou wè yon moun mouri devan w, yo tiye yon moun devan w, oubyen yon moun lakay ou vin jwenn li moun nan mouri. Tout se trawma, se ke se trawma sa yo ki vin dezekilibre kò a, k ap manje yo, se ke yon tèmit, tèmit k ap manje moun yo pa konprann. Epi wè tout moun yo tou, kounye a li vin pi di toujou. Paske si w al kay yon doktè, pa menm w al kay doktè yo tou, epi pa menm gen tan pou yo wè w. Epi gen moun ki di w ban m lajan, w al yon kote y ap, o, ou al dòmi, epi yo ba w medikaman. Yo ba w medikaman, yo ba w sesi. Tandike le pourquoi, le pourquoi, ou pa konnen kisa, se toujou sa m toujou, poukisa? Lè moun yo vini, paske mwen, gen yon pakèt medsen ke m ansenye isi, e yon pakèt rezidan nan inivèsite e lekòl de medsin nan, yo vin fè tan avè mwen, paske yo voye yon pasyan ban mwen, pasyan ap pede senyen, epi m annik mande pasyan poukisa w ap senyen? Poukisa w ap fè tout tan sa ke w ap senyen, e m wè w, ou te vini nan klinik lan, m ap ba w yon egzanp ki ka ki pi grav. Yon ka ki pi grav. Ou vini an, pasyan sa m ap ba w egzanp, Irma, Irma vini an novanm, li ap senyen, emoglobin, li gen dyabèt, li gen tout maladi, men Irma ap mouri. Yo voye l ban mwen paske l ap senyen, se sa yo toujou voye ban mwen si l ap senyen. Men sa ki vin pase, m di Irma, ou te vin nan lopital la, ou te vini nan, ou vin nan klinik lan an avril, ou just pa t ka dòmi, ou te gen anksyete. Epi ou gentan gen 15, ou gentan gen 15, ou gentan, ou gen ensilin, epi de jou an jou, li tounen kay doktè a, m pa ka dòmi, yo ba li yon bagay pou depresyon, epi bay depresyon ap fè l senyen, yo di l konsa, oh, yo gade san, ou predyabèt, yo ba l, oh, ou gen kolestewòl, medikaman pou kolestewòl lan, depi ou gen trawmatize konsa, l ap ba w dyabèt. Ki fè lè moun nan gentan vini nan 9 mwa, moun nan ap mouri. Ki fè lè, men yo toujou voye moun sa yo ban mwen k ap senyen. Paske yo di w gen depresyon, medikaman yo ba w pou depresyon, l ap fè w senyen nan apre 3 mwa, w ap senyen. Ki fè m vin parèt, mwen di, kijan tout moun ap pede senyen? Epi kounye a m al gade, epi m wè le poukwa. Epi se lè sa m gade, m di se lè poze kesyon, sa k te k pase? Ki fè lè m mande Irma, Irma, ou vini ou pa t ka dòmi an avril, kijan fè novanm w ap mouri? Ou, sik, tout dan ap gate akoz tèlman sik lan wo. Li vin dejenere la. Dejenere, tout kò l dejenere. Epi lè fini l ap pede senyen, se voye l ban mwen paske l ap senyen. Epi sa k te pase an mas? Anyen, sa k pase an fevriye, anyen. An janvye, pitit li mouri, pitit li lakay li, li di al nan store a. Ale nan store a pa Al achte yon bagay pou mwen. Li di, manman kite m, manman kite mwen, zanmi m pral vini. Li di ale, epi bo, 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 polis ki vini, pitit lan mouri. Se trawma a. Ki fè l rele traumatic grief, ki fè katriyèm bagay la, se trawma sa yo k ap tiye moun yo. Ki fè lè moun yo vini, moun yo tèt anba. Mwen di yo, poukisa? Epi yo di m. M vin devlope yon bagay ke depi moun nan devan mwen, moun ap rele, l ap kriye paske otomatik lan, moun nan konnen, tout moun konnen poukisa yo malad. Tout moun konnen poukisa yo malad. Yo just di yo, m pral di ou poukisa w malad. Tout moun konnen. Ok, men kounye a la, ou pale ke, ou t ap pale m talè an ke se moun nan ki geri tèt li. Non, moun nan. Non, non, m te di w m pa geri pèsonn. Kounye a mwen vin de, m fè, m se miwò. Papa m te di m sa wi, m di papa m ap geri moun. Papa m di, oh pitit ou pa geri moun non. Nimewo 1 gon bon repitasyon se gwo doktè w ye. Ki fè moun yo ap mouri yo voye ba ou epi moun yo vin geri. Epi l di ou se miwò la, ou mande moun nan poukisa ou vin devlope yon fòmil poukisa kankou Irma, poukisa w ap senyen oubyen poukisa w pa ka dòmi. Fò chache koz lan. Rasin nan koz lan. Paske yo toujou di ke yon pwoblèm idantifye se deja yon pwoblèm a mwatye rezoli. Vwala. Enben se sa m te di w, kounye a, moun nan vini kounye a, mwen montre li kijan pou li. Geri tèt li. M montre li kijan pou l jere trawma a. Epi se sa l geri tèt li. Gen moun gen dwa ki pa vle geri. Paske Irma pa t vle geri paske nan enkonsyamman paske li vle pou l pini tèt li, se li ki tiye pitit li. Epi, nou, se anpil sikoloji. Antouka, jeneralman. Vwala, jisteman, se la n ta pral rive ansanm avèk ou, Doktè Carole, ke, pa egzanp, yo toujou ap di de konsyan, sibkonsyan. Defwa, sa w deja aksepte nan lespri w, li vin reyalize. Dakò. Donk, sa vle di ke si w te deja aksepte ke m pa ka tèl bagay, donk, kèlkepa, li pral materyalize. Li pral materyalize. Paske kò a, sonje byen sa m ap di w, kò a, se li k swiv, kò a swiv espri a. Li swiv lespri a. Wi. Donk la nou vin antre nan aspè, m te ka di, psikoloji, metafizik, piske yo toujou di ke lòm li an 3 dimansyon. Vwala, se sa ti kay pay mwen an. Ou genyen fondasyon, paske si w gon, epi fò nou pale avan pou nou pale de fòs espirityèl la, paske si w gen fòs espirityèl la fò, ki fè lè m ale m al travay avèk moun ki twomatize, se yo toujou fòs espirityèl yo toujou ba. Ok, an palan de fòs espirityèl, Doktè Carole, yo toujou di ke dèfwa, sa nou menm, antan k lòm, ke nou resanti sou kò fizik nou, se dèfwa yon mesaj ke lanati voye ba nou pou di nou, fèt atansyon, atansyon petèt a sa w ap manje, mòd de vi w. Sa se mantal lan, se mantal la avèk kò a. Espirityèl la, baz lan. Baz lan, espirityèlman. Ok, ok, ann pale de, ou t ap pale de mantal la, kare, mi kay yo. Se ke se, nou toujou gen strès nan vi nou. Men, se nòmal pou te gen strès, pou te ka, ah, gon dife, ou te mèt fatige, w ap dòmi, w ap kouri. Epi, gon, kò a gen de sistèm nève. Ou gen senpatetik, se li menm, se pou kouri. Repons, se pou ou kouri oubyen ou goumen a moun nan. Epi oubyen ou repoze w. Ok? Oubyen ou pou balanse li paske kò a pa ka rete nan strès la toutan. Ke kò a fè li son bagay ine ke epi on respirasyon senp. Se sa fè m kreye e Doktè Carole anti-détresse lan. Ki fè tout moun ki vin malad se ke yo toujou on lòt bagay m itilize an kreyòl, mwen rele l gaz kole. Tout moun, yo gon machin y ap mache, y ap kouri machin nan epi pye sou gaz lan. Epi yo kouri y ap kraze l. Se kò a y ap kraze. Ou retire pye w sou gaz la, ou retire, men yo pa kapab, paske yo vle pou yo kontwole. Se sa fè bagay espirityèl la vini. Kounye a, lè pa egzanp, ou pa ka, nou pa ka kontwole anyen. Ok, an palan de sa, Doktè Carole, si m pa twò entèwonp ou, men pa rapò avèk volim la, strès lavi an kounye a la, tout bagay jan w ap di an la, tout bagay sou gaz. Pwoblèm lavi, pwoblèm familyal, pwoblèm nan travay, pwoblèm sante. Donk, kounye a la, kijan yon moun kapab, jan w ap di an la, fè ekilib sa a pou l retire pye l sou gaz la, pou l kenbe ekilib li? Fòs espirityèl la. Ou pa wè lè m ale m al fè kou yo avèk moun yo ki twomatize, lè pasyan m yo, m chante, Tu es mon berger, ô Seigneur, rien ne saurait manquer, où tu me conduis. Se vin konnen ke ou fèt sou lè m al pale avèk moun mwen yo, Ayisyen mwen yo, mwen di yo, sonje byen, nou la kote nou ye a, ki fè fòs espirityèl la, ankò kijan, epi nan fòs espirityèl la fò aprann padone tèt ou, aprann padone moun ki fè w, moun, tout sa wi fòs espirityèl la wi, se sa wi. Pou w ka rive a, fò fòs espirityèl la ki fè m gen liv m ekri sou fòs espirityèl la, padone tèt ou, ou pa ka gen enkyetid. Fò w gen lafwa, se sa Ayisyen yo mande, poukisa Ayisyen yo pa mouri? Kijan fè Ayisyen yo la toujou? Paske yo kwè. Yo di Bondye, ou pa wè lè m vini, m ale fè pwogram nan, m di, e sa se nan bagay mantal la, pou yo retire pye yo sou pedal la, montre yo, pou yo respire, n ap fè l tou pou yo montre moun yo anvan nou fini. Paske lè w vini, men pou w fè li, ou pa ka fè li, ou pa ka retire pye w sou pedal la, si w konnen se ou pou kontwole, ou konn kote pou w ye, se la m te fèt pou w ye. Ki fè se lè ou fè yon pa an aryè ke w di Bondye, m konnen m la kote m ye a, m lage l nan men w. Que ta volonté soit faite. Que ta, bon se sa m montre yo. Que ta, men ni, men ni, men pi, men medikaman an. Alò sa nou menm, èske se li menm ke an tèm, m te kapab di syantifik, ke nou konn rele lache priz lan? Lache priz. Dèfwa, tout sa w eseye ou pa kapab. Lache priz. Ou frape a dwat, frape a goch, bon, finalman w di, bon, jan l pase, l pase. Lache priz, lache priz se sa ki fè m di w ti kay pay mwen an, fondasyon an. Ok. Bon, lè a gentan ap fè nou lagè, Doktè Carole, men kounye a di nou rapidman, avan, piske nou konnen ke ou menm, èske, pa egzanp, yon moun ki gen, ki viktim de twoma, ki te yon pase, ki jiska prezan k ap wonje l, ke kounye a, yon fwa ke li an kontak ansanm avèk li, kijan w ede l? Kòman, kòman. Nou pa ede, se, men kisa k ap manje moun nan? Li pa ka kite trawma a paske sitou sa pral depann de ki laj trawma a te fèt. Li dechalbore tèt li. Epi moun nan gen rankin. Men mo, men sa k ap tiye moun nan wi. Li ta vle pou l ta, pou l ta gen revanj pou tiye, pou moun nan. Epi se pwazon l ap tiye tèt li. Se sa k fè l malad. Ki fè fòs espirityèl la, kite rankin, padone tèt ou ke w te fè yon bagay, padone moun nan ki fè w la. Paske, sonje, yo vini, yo tiye 2 moun, epi moun nan di, m di se pou padone li, epi moun nan di, kijan de, m ka padone moun nan? M di se li k ap tiye w, w ap pran pwazon. M di sa Jezi te di. Epi li di, e avan l mouri, li di, tout est fini. Men di avan l te di sa, li di, Seigneur, pardonnez-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. Ki fè se bagay sa yo. Doktè Carole, si yon moun bezwen kontakte w, èske w gen yon sit entènèt, èske w gen yon. Non, mwen gen sit entènèt, ou pa ka, ki fè sa m pral fè kounye a, m pral genyen, m pral, sa m konnen an, m pral edike yo. Sa nou sot pale yo. Nou pral edike moun yo pou yo konnen. Atravè de kapsil. Atravè kapsil. Paske tout moun ka geri tèt nou. Tout moun, depi nou vle. Epi sa nou bezwen, nou just bezwen konnen kisa pou nou fè. Ok. Èske gen yon email, yon sit ke deja nou kapab. Mwen genyen, kounye a sa m ap kòmanse fè kounye a m ap travay pou moun gen kansè. M chwazi m fè kansè paske tout moun yo, anpil moun gen kansè sitou fi yo te vyole yo, gason yo te vyole yo, yo gen pwoblèm kansè nan pati repwodiktif yo. Ki fè se sa m ap fè kounye a. Epi m prale, m genyen yon Facebook page ki Miraculous Cancer Remission. Epi se sa m pral fè. Tout bagay mwen, m pa gen. M pa gen tan pou m wè tout moun. Li pran yon pakèt enèji. Epi ki fè kounye a, se rezo sosyal m pral itilize pou m fè ti kapsil, ti kapsil pou moun nan konprann li. Poukisa w pa ka dòmi? Poukisa w pa ka manje? Poukisa w pa ka mache? Poukisa vant ou ap fè w mal? Poukisa w gen H. pylori? Epi nou pral fè tout ti bagay sa yo, ti kapsil yo pral ede m fè yo. Nou pral fè yo pou moun nan edike li. Epi tou, mwen chante nan yon band. Mwen chante, nou pral fè, si moun yo, m pral fè konsè a, si moun yo vle an pèsòn, ki fè kote m ye a, moun yo vini, men se yon moun ki vini fè yon repo. Ok. Mwen ekri plizyè liv, epi bèl, bèl, bèl jaden, bèl, se yon jaden botanik ki la. Ok, nou pral gen posiblite pou n fè w vizite sa avèk ou. M chante, epi nou, okontrè, nou pral fè, moun pral di, paske si m gen dwa mete yon moun nan oditoryòm epi ou vini, m fè w la, paske lè m ale avèk Ayisyen yo, nan gwoup, avèk pèp mwen, m rele yo pèp mwen an, m pa gen, m te konprann ke m ta met men sou yo, yo ban m yon, epi m tande, oh non, m annik la, epi yo tout byen. Ki fè m di, ouh, ki fè kounye a m prale, m pral fè konsè, depi w, depi w pare pou geri. Bon, m espere w ap envite nou, donk lè sa a tout piblik la ap gen posiblite pou yo wè Doktè Carole sur scène. Antouka, pawòl yo anpil, m panse ke si nou t ap fè, pou n pale la, nou t ap fè tout jounen an pou n ap pale, tèlman gen bagay pou ta di. Men se, n ap rasire tout piblik lan ke se ap yon premyè. Men Doktè Carole, vrèman avan nou ale, yon mesaj, kisa l t ap ye, kijan pou moun jere tèt yo parapò avèk sitou moun k ap viv Ozetazini yo la, koze imigrasyon, kèlkeswa kote w ye, ensekirite tout kote, Ayiti. Donk, yon mesaj, kisa l t ap ye an pe de mo? Son mesaj inivèsèl. Toujou konnen ke ou toujou la kote ou ye a. Kote ou ye a, se la ou te fèt ou ye. Ou pa ka kontwole li. Se ou menm ki ka geri tèt ou menm ki dwa chanje selil ou. Yon gen kansè ou pral mouri. Depi w vle, depi w kwè l, ou vle viv, w ap viv. Epi tout moun toujou gen jou pou mouri, w ap mouri. Ki fè ou pa bezwen gen lapè, laperèz, bagay. Ou di Bondye m lage l nan men w, epi kontinye viv. Di m te viv avèk mwen menm nan tan Duvalier, m ap wè bagay k ap pase, epi kanmenm jis. Que ta volonté soit faite. Epi m pral montre w pati ke m fè yo. Epi m pral, ok, vini non. Epi m pral montre w, ou pa wè mural sa a, se yon mural ke m fè. Epi lè sa tou, m ap voye foto yo. Epi se mwen fè tout ti detay anba a. Ou wè detay yo? Detay yo. Tout ti detay yo. Oh, ok, men sa se doktè. Sa se avèk gren de sab? Non, non. Non, sa, non, sa son lòt, se son pebble. Se, non, m ap pale w de sa yo. Oh, ok. Ou pa wè yo? Oh, ok. Ou pa wè, se tankou son penti, sa son penti li ye, epi sa se ankadreman an. Ou wè tout ankadreman an? Men ankadreman an, ou pa wè? Men ankadreman an. Se mwen ki fè yo, mete yon ti wòch pa ti wòch. Mwen fè tout pentire sa. Epi sa, m ale nan studio fè seramik. Epi ou pral wè foto mural la ke m te fè a, ou wè pwason an. Se yon gran Salvatore. Vwala, nou te gen ansanm avèk nou Doktè Carole Jean Murat. E ansanm avèk li, nou t ap fè yon ti koze sou kesyon lasante, sou kesyon sante mantal tou, kijan pou jere tèt ou, lè w gen yon twoma, kijan pou sante espirityèl. Donk, se une première, se pa la dernière. Donk, rete branche si w renmen sa k ap fèt lan la, follow nou, pataje paj lan, share li, de fason aske maksimòm de moun kapab wè l, kapab tande ti koze sa yo k ap bon pou sante yo, pou sante mantal yo. Mwen menm se te Jean Marc Poto, aka Poto Mix. Carole, bien sûr. Paske m pral fè yon, m pral gen yon fon YouTube an kreyòl pou al edike moun epi m pral chita tou devan kote just pale ak pèp mwen an. Vwala. Se sa, se te yon plezi pou n te ansanm avèk nou, Doktè Carole Jean Murat. Mwen menm se te Jean Marc Poto aka Poto Mix. Se yon plezi pou n te ansanm avèk nou. Se yon premyè, se p ap la dènyè. À très bientôt. Orevwa tout moun. Bondye Papa nou ki nan syèl, nou vle tout moun adore non ou. Nou vle tout moun rekonèt rèy ou. Nou vle tout moun fè volonte ou sur la terre, menm jan sa fèt nan syèl. Fè nou jwenn chak jou sa nou bezwen pou nou viv. Padone peche nou, menm jan nou padone moun ki fè nou di tò. Pa kite nou tonbe nan okenn peche, men delivre nou anba tout mal. Ainsi soit-il, ainsi soit-il. Amen. Paske ou kenbe sa, ou padone, ou kwè, w ap jwenn sa pou ou an. Ou la kote ou fèt pou ye a. Se sa ki ba w lapè a. Se sa k ti kay pay la. Sante espirityèl la, ou p ap gen detrès, ou p ap gen estrès, epi kò w ap byen. Ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Mèsi anpil, Doktè Carole, se te yon plezi. À la prochaine.